Kèt. Gad ki yon chodyè bèl mesye. Oh. Bagay la cho wi. Mesye, mache pi vit pou mwen. Ah. Ban m sonde bagay sa yo la. Vwazen, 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 vwazen. Oh! M pa vin fè moun yo kouri la non. Oh, men. Pull up sou mwen la. Ede m met atè monchè. Ah. Oh. Ede m met atè vwazen. Ah. Sa pou fè, sa pou fè, oh. Ah. Sa pou fè bagay sa yo menm. Oh. Vwazen. Ay veso pote pou mwen, m te di w m pa di veso frè m. Vwazen, monchè vwazen, jodi a la, m pull up sou an dragon. Jan w pull up sou mwen dragon an. Wè veso sa m la, m vin avè a, manman m, papa m, sa pou manman m. E, bon, ti sè m nan pa tèlman manje anpil non. Mete nan sa pou li. Ebyen frè m, m pa kache di w m byen regrèt sa pou ou wi. E, a monchè, m ka, bon, pale tou vwazen, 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 vwazen. A monchè, e, a, pa fè m sa monchè, oh. Vwazen. A, ou fè m mal pou ou monchè. Li bon vwazen. Gade misye gentan goute bagay la, yo, ou ka mouri nan bagay sa menm. Oh. Ki sa k fè sa vwazen? Monchè, m gen ekip de chen k ap ban m pwoblèm, lè m met bagay mwen atè, yo pran yo pran l, se li plen pwazon ladan l, pou chen li ye menm. Pou m ka touye vye chen an k ap bay pwoblèm. Sa k bèl la vwazen? Gen bagay poko janm sou vwazen. Lakay la gon sèl maladi k tonbe sou li. Yo di nou tout manje pwazon pou n manje.